Oh. Sa k gen la, Leroy? Oh, patwon. Apa w ap bale? Monchè, ou konnen. Depi w vin la, ou konnen fò w degaje kanmenm. Mwen ba lakou a sal, fò mwen fè netwaye. E a pou fòm travay sa yo m te chèche w. Gen fi la, ou pa dwa fè travay sa yo, se gason. Travay sa yo pa pou ou, hein. Chéri! Bè. Bon, cheri, apa m wè misye ap bale? Wi, se travay l ap travay li ka bale. Non cheri, ou konnen misye se gason l ye, ou pa konprann. E pa pou fòm travay sa yo m te chèche misye. Ou pa dwa fè l fè, ou pa dwa ba l fè fòm travay sa yo. Nou defile nan kay la menm. Travay li ka bale, lakou a te sal, li jis te okipe. Li te bale lakou a pou Non, non, sa pa dwa, paske se gason misye ye. Travay sa e travay pa l nou ye, nou fi nan kay la. Misye gen dwa fè lòt ti travay, ou pa konprann, nou ka voye l pran ti dlo, bagay sa yo, men e pa pou fòm travay sa yo m te chèche misye. Travay sa yo se travay pa nou ye kòm fi nan kay la menm. Men si lakou a sal, m kwè li ka ret bale tou. Non. Travay sa yo, sa pa posib. Ey, m ba l ou, m ba l ou pati. Dakò pati. Ey, silvouplè, depoze bale a mwen. Dakò pati. M ka antre patwon? Ou mèt antre, ou mèt antre. Madanm. Gade cheri, non sa pa posib. Misye, se kote m ap travay la, ou pa konprann? Kote m ap travay la, se la m pral mete misye travay. Sa vle di, pou fòm travay sa yo, li p ap bon, li p ap bon. Ou pa dwa mete l pou fòm travay sa yo. Misye se yon moun, ou pa konprann, ou konnen, imajine w, misye se mizè l ap pase nan lari a, ou konnen l ap pase grangou cheri. Sa vle di, misye m pral mete l nan travay la m ye a, ou pa konprann? Konprann sa m ap di w la wi cheri. E misye, m bezwen pou ta ba misye manje pou mwen, ba l ti manje pou mwen, dekwa misye pran fòs. Pou gade, gade men, gade, gade fòm moun nan men. Mwen m panse. Gen pitye pou li men. Lè w te di w te bezwen moun nan, m panse se pou l te fè jeran lakou a pou l te vle pou travay nan lakou a. Non cheri, non. Wi, l ap fè jeran lakou a, men e pa pou fòm travay sa a m chèche l. M konprann sa w di a, men travay sa yo pa pou li. Si nou fin nan kay la, bale se reve an fi, li pa rive gason men. Non, travay l ap travay, li pa fè tou. Non. Ale misye, misye se misye pou ti travay swa, dekwa pi ka pran kò l, ou pa konprann, pi pran nanm li, dekwa pi pran fòs, ou pa konprann, w ap ba l ti manje, bon jan ti manje pou mwen, dekwa m bezwen misye pou travay, men pa fòm travay sa yo a. Non. Kòm ou potko di sa, pa gen pwoblèm. Byen, byen, byen konprann. Byen, gade. Chita non, chita. Gen pitye pou li. Gen pitye pou li. Travay sa yo, fòm travay sa yo, non. Men sa vle di ou te gentan chèche yon plas travay pou li. Non, non, e pa pou chache plas menm. Fò w ka konprann mwen cheri, fò w ka konprann mwen. Sa vle di fò w ka konprann mari w. Sa vle di, si se gason li ye, ou menm se fi ou ye. Fò w ka konprann sa, bale pa rejwenn gason, se rejwenn fi sa ye menm. Non, depi moun nan ap travay se jan lakou li ye. Non cheri, pa pran sa pou yon okontrè non lè m di w sa. Men si ou menm tou ou imajine w tou fò w konprann sa m ap di w la, fò w wè verite a. Se gason li ye. Pa konprann. Nou de nan kay la, hein. Fò w wè. Ebyen, ebyen, ok. Ebyen la, ba misye ti manje pou mwen. Ba misye ti manje byen, bon jan ti manje, ou va konprann. Paske m bezwen misye pou travay. Fòm travay la misye pral fè avè m lan, ou pa ka mete l fè travay sa menm. Travay, ti travay swa m prepare pou misye, ou va konprann. Travay sa menm, fòm travay sa menm. Ou konprann? E pandan w pa chita, ou tou alèz? Non, m te ka fè ti chita, fò nou fè ti pale, cheri. Chita. Ti pale. Sa se konsèy rad ou mache menm? Wi, ak konsèy rad la m mache, wi, patwon. Ah, ok, ok. Non, ou pa bezwen okipe w. Pa bezwen okipe w, m pral soti talè, m pral achte rad pote pou ou. M pral mete w fre. Ou konprann? M pral mete w fre paske m konnen m bezwen sèvis nan men w. E travay la nou fò m travay nou pral fè a. Ou pa bezwen okipe w, m ap mete w anfòm. Mèsi davans. Tande pa m. Mèsi davans. Paske se yon travay konsa m te bezwen nan kay la. E, paske men sa n ap fè, e, ou fè ti eskize. Gon ti bagay m pral esplike ak madanm nan la. Talè konsa, m ap chèche w, en. Ok, patwon. Byen. Dakò. Pa okipe w non, men ou rive lakay Bondye ou rive la prèske, m ta di. Ok. E. Kounye a la, ou santi w nòmal wi men. Vant mwen plen. E pandan semèn nan, kòman ou santi w menm? Ah, m byen, m byen. Konnen mwen m manje. Bon, m manje, m manje. Ou wè la kote m mennen w nan la? Menm lè m pa la, nenpòt lè ou pase a ou grangou, vini la m gentan òdone moun yo sa, manje pa m nan y ap dekoupe l y ap ba w la la. Men konsèy m ka ba w pinga w kwè pandan w ap vini la ap gen manje w ap manje a. Si w gen 5, si yo ba w 50 goud nan lari a tou, pinga w nan teke kannik, kannik lan bay timoun yo konn jwe lontan jwèt mab. M pa fè sa. Ou jwe nan li bay mennen w jwe daza. M pa jwe jwèt mab. E pinga w fè move zak nan lari kote ti kokòt yo ay dòmi pou ay dòmi nan nenpòt kote, ay rantre kay moun fè yon seri de zak non. M pa lou. M pa dòmi nenpòt kote men nan lari a m dòmi m pa al kay moun tou. Sa li nan panse mwen m pa ka ède w avè sa paske ou konnen mwen se sou kont mwen ye tou. Se yo di w se lyon l ye kote w rive se lyon paran w tou. Se jan l ye. Te di mwen paran pa m yo pa lage m. Te di m manje, m bwè m gen kote m dòmi. Sa m pa ka di m ap mete w yon kote. Men kantmenm yon jou, pozisyon pa m nan, m gen pou ladan. Bondye gen pou li lonje ladan. E si toutfwa tou jan w wè m byen ansanm avè w la wè, menm lè w piti pase m, vle di Bondye ka lonje lavi m, epi m yon kote anpi se lè a m gen mwayen m gen la m ka di w monchè m ap pran men la mwen ka deside. Ou tande? E m pa kenbe w pou fè twòp reta. Ale, on a ou fin manje, vant ou plen, m pa kenbe w pou fè twòp reta. M ap tann ou lòt pwochèn, tande? Pa gen pwoblèm, m ale. Ok. Ou pa ale. Ok. Yeah. Oh, Ana. Oh. Bini, m pa wè w. Chak pwomèn, ti pwomèn, pase ti kou lakay ou avè m. Epi m la, m la, m pa, e pa tout lè m sòti non. Pafwa m ka dèyè a. Pafwa tou m konn sòti, ou konnen. Lè w pa pou tèt ou, yo konn de voye w al fè kèk bagay, ou al rann moun yon sèvis. Tankou nan lè m vini yo m pa prezan. Pafwa tou m konn pa dèyè tou. M konn ap rezoud kèk bagay pa dèyè a, tankou m nan fon si w pa rele m, w ap voye flè, w ap jwenn mwen. An palan de sa men, nèg la w te ban m ti tcheke ou la pou a men. M wè misye kay Johnny an wi men. Renòl? Wi. Monchè, mèsi ou di m sa, m wè misye. Ou wè misye men? M wè misye. Ou wè eta misye men? Men, ou wè, ou se zanmi m? Misye se zanmi m. Misye ap mouri wi men. M di sa tou men, misye ap mouri. Kòman misye ap mouri, misye? Sitiyasyon an ap kòz misye pran yon move lanmò. Poukisa? M pa ka kache di w sa. M p ap di w kisa l ye, kisa l pa ye, men pi devan, pita, w ap tris. Ou konprann? E lè ou konn kèk bagay de lè ou pa vle pale m, mèt pale m menm, men se zanmi pa m fè toujou. Non. M fè yon mesaj pase, e pa avè, si se avè manchèt ou t ap vini, m t ap di monchè, m ap fè yon baraj pou ou pa bay la, men sa se rèv, revelasyon. E m pote konsèy pou li, li pa kwè. Lè ou pral konnen, lè l pral konnen, lè a moun va konprann sa w ap di a, m sonje yon moun te di sa. Ou konprann? Si m sonje Wana te di m sa wi, misye gen pou li. M veye w mwen menm. Konsa m te avèk zanmi. Lage m nan lari a m pran sa. Ah, lè w ap konprann sa tou, gen kèk nèg k ap konprann sa. E lè misye malad tou w ap konprann sa wi. Ou konprann? Bon, wi cheri, e depi m vin la n ap pale la cheri, ou pa janm di m, paske m pa Chedeline, sa k pase, kote? Bon, l sòti, m te voye l al di yon bagay mwen, m wè l poko vini, paske depi talè a, m poko wè l. Depi talè a ou poko wè l? Cheri, bagay la pa dwa konsa. Timoun nan kòmanse demwazèl, ou pa dwa lage l pou kont li nan lari a. Ou pa konprann? Li p ap gen anyen paske li gen lespri. Non cheri, depi timoun nan kòmanse demwazèl ou pa ka lage l pou kont li. Si w vire, li dwa vire ansanm avè w. Si l vire, ou dwa vire ansanm avè l. Ou pa konprann? Ou konnen lari an pa bon. Ou konnen nan tan sa n ap viv kounye a, se pa renj de lontan. Renj sa ki renj de lontan pa menm. Kounye a n ap viv nan yon tan menm ki yon tan difisil. Lè timoun nan kòmanse demwazèl, ou pa dwa lage l pou kont li. Ou konprann sa? Se pa twò lwen m te voye l, sè ke m t ap lave l. M jis voye l al dèyè yon bagay m. Se pa chak kote m ap fè l. Non, cheri, gade, m ta swete w sa pa fèt konsa. Li pa bon konsa. Timoun nan kòmanse demwazèl, ou pa gen dwa lage l pou kont li nan lari a. M pwomèt ou sa, sa p ap rive ankò. Ou wè l bon konsa, cheri? M gon fache? Non, m p ap fache pou sa, epi se tou. Byen, ok. Gade, cheri, m p ap ka rete non, paske m gon zanmi k ap tann mwen deyò a. M gon bagay pou m al regle ansanm avè l. E m p ap twò fè reta. Men, talè konsa n ap wè. Men gade, gen tout bagay lakay la, la wi. Gen manje, pa manke anyen lakay la. M ta swete pou ta fè bon ti manje ba l misye pou mwen. E byen kon di misye pou mwen. M pral soti deyò a, m pral achte rad pou li, paske li di m sa avèk yon sèl rad li vini. Wi, paske mwen pa janm chanje rad sa sou li. Ah, byen, ok. Cheri, bon, m ta swete w, pinga sa rive w ankò, pinga w lage men mwen. Cheri, fè m mal, cheri, travay, ou konnen travay yo pa bon. Byen, ok, cheri. Non, cheri, ou pa bezwen okipe w. Ou konnen fò w travay pou kay la manje, cheri. Si w pa travay, di m. Ebyen, cheri, ok. M ap tann ou. M ap vini, cheri. Byen, ok. Ok. Dakò. Jere kay la. Wi, cheri. Non, wi, konn sa. Se lekòl maten madanm mwen mete w. Si w nan fè bagay menaj, mwen se madanm mwen di m sa mwen m ap kale w tande. Mwen m ap kale w. M pa dakò, m pa dakò w renmen kounye a. Ou tande? Ou konn kouman jèn blòdè yo ye deyò a. Depi yo wè bèl timoun, yo tout ta renmen yon bagay la. Yon bagay m tande kwense moun mete moun, m pa nan bagay sa pou ou. Yon timoun pou mari, pou jwenn yon nèg ki renmen w, pou marye, pou fè bon fwaye w. Dakò? Se pa miko sa? Alò di w, madanm misye te mande m foto l, foto kote m te ap pale ak fi a, malgre m pa t wè l pou m ba l yon manti, sof m pa t wè l, m di m te wè l ap pale avèk yon fi. Epi li menm mwen te gad vide misye poste l avè yon fi. Antouka, m pa ka fè anyen pou li non. Kòm madanm li te mande m foto kote l t ap byen pase ak fi a, men jodi a, m pa gen chwa non, fò m fè foto a wi. Paske mwen menm, pou m byen di w mwen, olye m gate sa, mwen m deja gate sa nèt. Paske m pa gen pitit pèsonn ki te p ap pale avè w la. Jodi a la, jan l ye, jan l pase, l pase. Ok. Enben, pa gen pwoblèm non. Ou mèt ale. Ou mèt ale epi n ap ale tande. Ale tande. Wi. Se kiyès? Oh, oh, m pa te pa la, wi. Dat m pa wè w, m t ap fè yon ti dòmi. Dat m ap frape pòt la la. Yon ti dòmi m t ap fè. Ba, pa gen anyen k regle non, wi, pitit, pwoblèm, pwoblèm. Ah, se sa m ta di, se lè w gen pwoblèm m ta wè w. M pa ka tann pou ban m chèz mwen menm, paske yon moun ka la. Wi, m konn sa. Bon, m pa tande w menm, menm yon bri ou pa janm ban mwen. La cheri, telefòn nan ap ban m pwoblèm. Ah, ma chérie. M pa tande w. Oh, oh, pitit. Bon, se bèl w ap bèl. M konnen. Gras Jezi. Apre sa, kòman mari a ye? Li pa twò pi mal. Kòman demwazèl la ye? Anfòm, gras a Dye. Wi, pitit. M gen pwoblèm. Ou konnen depi m vin la mwen menm, ou konn sa m vin jere la. Deja konnen se lè w gen pwoblèm pou m ta wè w. Pitit, m tèlman strese, pitit. M pa konn pase kisa. Kisa k ap pase di m? Ki pwoblèm ou panse m ta gen ankò? Gras a Dye m pa malad. M pa gen moun ki malad. Vye nèg la k ap ban m pwoblèm konsa. Sa k pase? Sa w ka fè? Sa k pase? Mwen menm nèg la pede ban m yon pakèt ban m bèl pawòl, sesi se lòt bò, fè m konnen m se madanm ni, sesi se lòt bò. Epoutan, nèg la se yon vakabon li ye, l chaje fanm deyò a. Tout kwen, tout kote se fanm wi. Ou kwè sa cheri? Oh, bon pwòp zanmi l, menm kote k ap travay menm kote avè l, ki kanpe, k ap di m sa. Pandan m te soti avèk misye, epi le moman zanmi an ap parèt, epi kounye a misye prezante m bay zanmi an, antanke madanm ni. Kounye a menm kote a, telefòn ni te sone, epi l deplase, l al pran apèl la. Kounye a m kanpe, m ap pale avèk mesye an. O o pitit, Mesye an kòmanse lage nan men m pitit. Mesye an di m nèg la pa yon bon moun, li pa yon moun serye. Se sa l mache fè sèlman, mache bay fi yon pakèt manti, yon pakèt pawòl. Pa twò lontan la, li te prezante zanmi l lan yon fi, li di zanmi an men madanm ni. Aprè de twa jou ankò l tonbe sou zanmi an, move chans pou li, pandan m sòti avè l la, li prezante m, li di men madanm ni. Vwala men. Ti Bili menm. Sa fèt ti piti. Poze papa. Yo men. Yon ti fanm menm. Pa pase bwè kote w menm. Ti fanm ki kay Johnny an, mwen te chita menm. Ou renmen l? E pou sa pa t koze ansanm avè l? Enfòmasyon de li menm. M pa ni konnen se nan lakou a m rete. M pa gen pwoblèm ansanm avè l. M pa ka fè yon chwa pou li. M ka enfòme l de ou. Men fò pa ale sou yon bit tankou si w pral ba l. M pa konn si w pa gen lòt madanm deja. Non, m pa gen lòt. W a konnen si w choke se mwen k ap si w choke se mwen k pral choke. Ou konprann? Si m te gen madanm, m pa t ap pale avè w de sa. Ann t ap rete, e nou fè respè. Men sa pa anyen. M ap enfòme, m ap enfòme w sa pa anyen. Men fò w ale lakay, w ale lakay la. W parèt lakay la. Epi m ap ba w chèz. Pa twò de m fokis sou ou. Epi m ap ba w chèz. Epi ou konnen w pap ka parèt prezante w devan l dirèk pou l pa panse ke se kòm se zanmi m ou ye, pou l pa panse ke se mwen menm k ap fè efò. Non, pandan se tan yon ti chèz m bezwen pou ba l, m pa twò mal aksepte. Epi pandan n ap pase, m gen dwa pran lòt la pou m antre soti. W ap abòde l. Alèz. W ap abòde l tankou ka fè l ka fè w kado ti dlo, fè w kado ti, w ap fè ti blag. Pa pale m twòp. Pa non, ou konnen m pap dlo. Sèl chans la m bezwen ban l se. Men m ap tann ou. M ap tann ou mèt pase ale, pa gen pwoblèm, m ap tann ou. E sa ou pa t nan wi? Ah monchè, pou sa map menm ap espere tann wi. Se Bondye ou wè, Bondye sa ou wè la, Bondye sa son granmoun ki gran. Gade lòt jou m ba l yon manti sou misye epi gade jounen jodi a epi manti a tounen laverite. M di madanm misye lòt jou so m wè l ansanm avèk yon fanm ap pran plezi epoutan manti. Epoutan jodi a gad kòman Bondye fè m tonbe sou yon bagay. Ou wè Bondye sa ou pa sipoze pou sibi non paske si w pou sibi ou ka tonbe atè plat. Ou wè mwen jodi a m pa enkyete pou pèsòn. Ou wè la kòm m te di fanm nan konsa, m te wè misye t ap plake avèk yon fi. Se pa t vre, mwen jodi a m reyalize a bon. Sa k pi rapid la konn fè l paske mwen menm byen di mwen, jounen jodi a se gate sa m ye. M ap tou voye foto a ba w ba manzè pi fò. Sa k ap anmède m konsa la? Wi, alo, bonjou. Kòman w anfòm? M anfòm, e ou menm, kòman w ye la? Ya, wi pou m byen di w kòm lòt jou so m te di w sa m te wè nou te ansanm avèk yon fi, byen tou te gen dwa panse se manti ke m t ap ba w. Men mwen jodi a, moute sou WhatsApp ou paske m voye foto a pou ou, moute sou WhatsApp ou w ap wè foto a, w ap wè ke m pa t ap ba w manti. Wi ou mèt moute sou WhatsApp ou paske m gentan voye l pou ou. Paske ou pa ka pran pou misye, ou pa ka nan misye paske misye twò vakabon. Paske mwen menm pou m byen di w, m gen sè, m gen kouzin, m gen fanmi, gen de bagay m pa ta chwazi ke yon vakabon ap fè yo. Se de menm pou ou menm tou, ou nan pozisyon ke m wè w ye a, pozisyon sa pa pou ou. Paske misye se sa l ye, se sa l ap mache fè avèk fi ki te fi. Bon, lè mwen menm sa pou m byen di w bon. M te di w sa, se vre m te di w fòk ou ban m prèv, m pa ka tande sa w di a sèlman, sa pa sifi pou mwen. Ebyen ok dakò Pa gen pwoblèm kòm ou di ou voye foto a pou mwen Kòm mwen nan lari epi lè m rive m ap verifye. Ok Ok pa gen pwoblèm Kòm ou voye l pou mwen epi lè m rive lakay epi m ap verifye. Se pa rete m pa rete non so senpleman se reyalite a m di fò wè m voye foto a pou ou m panse jounen jodi a ou wè tout bagay. men pou le moman sa w di m nan la, li pa enterese m, ok? Sa pa nan tèt mwen la, ok? Paske m fèk sot gen pwoblèm nan relasyon m la, ok? Paske m poko ka di w anyen la. Enben ok, dakò, n a gentan pale. Enben ok, dakò. Mèsi ankò pou enfòmasyon, ok? Non, sa pa anyen. Mwen menm tou mwen nan lari tou, ok? Enben ok, dakò. Bye. Mèsi ankò. Ok. Ok, bye. Ou menm tou. Mèsi. Dakò. Kòm maten sa kounye a m fèk sot pran yon kou nan yon relasyon la m gentan vin reponn la, m poko sou sa la menm. Oh tonton, tonton. Oh neve m sa k ap fèt, kòman w ye? M pa pli mal non, ou menm? Ebyen nou la konsa, gen kèk jou m pa wè w, kote w ye konsa tonton? Tonton ou konnen akoz de travay m pa gen tan, travay la anmèdan anpil wi. Se vre. Kòman sa ye menm? Ebyen pa twò pi mal. Nou la konsa, gen kèk jou m pa wè w, kote w ye konsa tonton? Tonton ou konnen akoz de travay m pa gen tan, travay la anmèdan anpil wi. Se vre. Kòman sa ye menm? Ebyen pa twò pi mal, ou konnen. Nou la n ap goumen ak lavi a. Ki ak w ap ye alò? Bon, epi yon travay m t ale fè pou yon moun la, m sot kote l, m te gen al kote l pou m remèt li travay li. Kounye a m sot kote li la, kounye a m kanpe la, ou konn solèy la cho, m ap kondwi van. Kòb la fini. En bon, talè ou konnen depi w ye nan ougan ou ye. Kòb toujou dyab sou nou. Ah, se pou sa vre. Monchè. Gen dyab. Monchè tonton, yon pwoblèm m gen. E sa k pase w konsa? Monchè, mwen avèk madanm mwen, avan è la k ap fè, n ap mache, ou konprann, nou toujou soti al pran ti plezi. Wi, wi. Pandan nou soti, nou nan lari a byen pwòp, n ap fè ti womans, ou konnen, ti damou. Wi. Kèlke ti, de twa minit, epi m vin gen yon zanmi m ki vin parèt, epi m prezante l madanm mwen. Wi. M ap eseye menm kote. Kounye a, e pandan m gon moun ki ap rele m, yon moun ki enspektè a ki ap rele m, epi m pran apèl la, m mande l osi, m pran apèl la, m al pale avèk enspektè a. Kounye a lè m fin tounen, epi misye di m li pa rete la. Kounye a m di cheri n ap kontinye wout la. Fi a di m konsa, oh, se poutèt misye ki pa t fè m wont, oh kijan de moun mwen ye. Fi a koumanse ap di m pa fè seri de bagay, oh konbyen kòb m ap touche, pou sa m gen nan travay la. Gade, fi a gade, se yon pakèt bri avè m nan wout la. Oh oh. Epi menm kote a, fi a di m piga m pale avè l ankò, pa rele l, bliye l si te egziste. Depi lè sa fi a te al an fason pa l. Ou pa janm wè l. E mwen m pa konn ki pwoblèm m gen avèk fi a. Sa ke w pa gen avè l, sa se a sèlman zanmi an sèlman ou montre di ke men madanm ou, pandan a menm kote a, enpi apre sa enpi gen pwoblèm, enben bon. E kounye a, e ki zanmi sa, di m non, men pou di w vrè se, paske yon zanmi w Faustin, Faustin wi, adje, Faustin w ay montre madanm ou, jan Faustin landjèz. Sa w ap di konsa ankò? Se yon nèg ki trayi w pou dan griyen wi pitit gason. Pou dan griyen misye trayi moun. E sa m panse, m di pa gen lòt moun ki ta fè yon bagay konsa ke Faustin, paske se avèk li madanm mwen te byen pwòp, kon misye fin ale a, bon madanm. Bon pa konn misye ale pite, misye ale lay ranje avè yon bòkò pou sonde m nan badi pa m nan wi. Se sa k fè m voye misye jete wi. Ou pa t janm konnen sa? Ah bon. Misye son nèg ki landjèz anpil li ye wi. Men tonton mwen, mwen m pa gen lòt espwa non, se sèl menm ki ka delivre m la pou al kote madanm nan pral avèl pi vin avèl mwen. Bon, ou konn sa m pral fè pou ou la? M ap ede w nan ka, ou konn sa m pral fè? M pral chache wè Faustin. M pral pale avè l. Ou tande byen? M pral di, si l pa rete an repo, kòm li konnen li deja gen ansanm avè m, m te bay chans, Men, si li pa chache fè wòl la ansanm avè w pou sa ke li fè w la, o si te li menm ki di fi a yon bagay ki fè fi a kite kay la e pa ansanm avè w, se pou l ale, m ap di se pou l ale kote fi a, ay pale ansanm avè l, dekwa ke pou fi a ka retounen lakay la ankò. E si li pa fè l, depi fi a pa tounen lakay la, m ap manje l. Èske w konprann? M ap manje l, m ap ede w nan ka sa. E m te byen bezwen misye. Mwen tonton m pa depi avan m pa manje m pa bwè non. Ou pa wè kouman m fini. Oh oh, bon, ou fini pitit gason an, ou fini. Mwen sèl fanm sa, mwen. pa gen lòt espwa de lòt fanm ankò. M pa gen fanm m renmen ankò aprè fanm sa. Non, pa okipe w. Pa okipe w. M ap chache wè fanm nan lè vini tou. Chache wè fi a pou m pale ansanm avè l. Bon, wè la, lakay li, m ap wè ki pase la. Ebyen, gade ti gason mèt leta k bon, m ap ede w nan sa. Tande, m ap wè la, lakay fi a m ale la wi. Men demen si Dye vle m ap wè Faustin pou m pale. Ok, pa gen pwoblèm. Kale madanm mwen wi.